E sa m rayi avè nou. Sa m rayi avè nou. Nou parese. Chak jou m pale avè nou, mwen di nou, fò nou fokis pou n travay. Kite m bwè kleren m non. Chak jou kleren, chak jou kleren. Si nou fè vit pran yon kou, ban m pran yon kou, papa. Chak jou kleren. Gade, gade nan bouch, gade nan djòl. Gade nan bouch, gade nan djòl. Mesye, ann gade pou wè. Wè menm jan avè nou, m gentan gen machin. Kisa? Bèl machin la. Kèk ti reparasyon li gen ladan, m ap rejwenn la. Kote w pral mete nou? Ban m ti bò l. Tout moun pa gen menm chans, man. Pa gen menm chans. Sa pale anpil nan tèt moun la, man. Sa pa gen chans, sa rele. Yon peyi pa itil moun anyen, man. Se kleren l bay ti jèn sèlman, man. Epi se la w ap gade. Ou gen kòb, ou gen kòb, ou gen machin, ou gen machin. An, ou ka gen kòb la tou. Se fokis sou travay. Wi. M achte ti machin nan. M achte ti machin nan. Gen ti pwoblèm, wi. Men, aktyèlman, m nan reparasyon, men li nòmal. Ou pa t bezwen achte machin, se yon machin ki w ap repare. W ap vin ba, w ap repare. On ti kal bagay, wi. On ti kal bagay, wi. On ti kal repare? Wi, pa gen anpil bagay, non. Epi nou menm, nou ret la. Wè kòb sa si nou te sanble. Kisa? Menm yon ti mekano bon nou. Konbyen kòb? Ay, di, bon, konbyen sa vann? Ou konn konbyen l vann? W ap vin di konsa pou nou sanble pou nou achte yon machin. Konbyen l vann? Ou konn konbyen sa ka rive yon machin? Menm ke n ta fè 4 mwa sa pa ka achte yon machin. Oh, anben, mwen pa konnen gen moun kòmsi k pral pati ka vann yon machin la. Se nòmal. Ok, ok, ok. Ou gen machin, pa vre? Wi, m gen machin. Al monte machin. Anben, al monte machin nan. Fè vit. Ou gen machin, pa vre? Leve, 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 leve. Si m fin montre nou machin nan. Epi èske nou menm, n ap pran tèt nou, nou pa klere ankò? Non, nou pa pran klere ankò menm. N ap goumen pou n achte. Chak fwa n ap wè nou achte yon machin tou, monchè. Alèz. Vye ou menm gen machin, e nou menm. Wi, e nou menm ki pa ta gen machin. Wè, Ayisyen, ou te konn ap bwè kleren byen pwòp avè nou tou. Ou konnen la yon ti grenn machin, ou gentan ou gentan abandone nou la, nou pa konnen e nan kleren. M pa lage nou non, mesye, m pa lage nou. Mwen di nou, depi nou wè machin nan, n ap fokis sou sa, nou pa bwè kleren ankò, n ap sanble kòm pou n achte machin tou. Ok. Bagay la ka entèdi, kleren. N ap toujou bwè kleren, frè. Non, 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 nou ka fè ti goute, men pa bwè twòp. Sa m ap bay moun la? Machin pou nou genyen nan bouda nou. Al moute machin. Ann al moute machin nan, fè vit, ann ale dwat. Men fò m wè machin nan. An ki pakin? Vini. Kote, kote, kote l? Men machin nan. Kot machin nan, kote l? Cheri doudou. Kot machin nan? Men bebe a. Talè. Men bebe a. Tino. Vin gade anndan bebe a. Tande, Tino. Vin gade anndan mon amour. Byen chita, byen arenye. Bon bagay. Machin ou di w achte, wi. Ah, li pa gen anpil pwoblèm non, mesye. Wè sa la, kèk ti mato mwen regle sa. Men wè la, bon bòs mwen, bòs Jan, bòs Jan. Wè bòs Jan? Wi, mwen konèt bòs Jan. Boum, boum, boum. Sa bouda l desann. Iyo. E pou bwat la li menm li pa pwoblèm. Ok. Kounye a kot kawotchou yo menm? Ah, kawotchou, Jak vann kawotchou anba a wi. Se ti reparasyon m t ap di la wi. Ti reparasyon an wi. Se ti reparasyon sa m t ap di la wi. Si nou gade, kot volan an? Men li la, wè la, machin, machin k ap vann volan yo toujou pase la. Yo toujou pase la. Epi pou chèz la tou, lakay la, ou sonje lakay la. Pa gen pouse, pa gen anyen. Ah ah! Ebyen, lakay la, chèz li konn chita la, chèz machin, lakay la. Ah ah! Bwa kale! Sa yo la, e bwè ti fatra, bon, e, ti Pyè vann fatra. Ou bay manti twòp, ou bay manti twòp, ou bay manti twòp. Wi, wi, wi. Wi, se machin, machin nan prepare m pou.